aktyalite pou jounen lendi 28 jen an. Direktè jeneral PNH la, Mesye Léon Charles, te reyaji sou dosye komisarya Pòtay Sen Jozèf la ke bandi ak zam kraze. Li fè konnen ke zak sa a reprezante yon defi pou PNH la, yo wè l e yo pa fyè de li. Yo admèt ke yo fè retrè, men gen estrateji k ap defini pou yo reprann kontwòl diferan zak k ap fèt yo. Direktè jeneral Ofis Nasyonal Migrasyon an, Mesye Bonheur Delva, konfime chif sou kantite deplase ki twouve yo nan diferan sit nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Genyen 1150 nan sant espòtif Kafou, 565 nan lekòl kominotè Dèlma 103, 1482 nan Amedi Sali, 1112 nan Pak Sèltik Solino, 152 Pòs Machan, 750 nan lekòl Sent Iv, 200 nan Lakou Mouzin, 2625 nan Kan Isa ak 1499 nan vilaj BNC, sa ki bay yon total de 9535 deplase. Pòtpawòl PNH la, Madam Marie Michelle Verrier, bay yon bilan nan kad operasyon ke PNH la te mennen nan Laboul 12 nan dat 23 jen an. 3 bandi rive pèdi lavi yo, 6 jwenn arestasyon yo ak kèk lòt ki blese, li anonse ke gen plizyè materyèl k ap rantre nan peyi a nan lide pou ede PNH la fè fas ak fenomèn vyolans ke gwoup bandi ak zam fè anndan peyi a. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti. Bon maten e bon lajounen tout moun.